ke mwen menm ki rann mwen jalou. Gon pakèt bèl mizik ke n ap tande, man. Yo, aplikasyon, man. Ki jere sa, man. M pa gen pwoblèm avèk sa, non, men m santi ke mond la pèdi yon ekilib, man. Pa egzanp, gen de seri de mizik kretyen k ap mennen la, man. Aplikasyon, wi, man. Ki just parèt, ki kouvri yon pakèt lòt mizik moun te fè, de seri de fanm, òm te fè. Epi l just parèt, li kouvri l sou rezo sosyal la, men se just yon aplikasyon ki pa pral jwe konsè. Moun nan just fè l. Ou pa konn kiyès ki kache dèyè l, ou pa konn kiyès k ap pwodui l, epi moun nan lage yon mizik. Aplikasyon, man. Mwen m ap gad bagay la, man, m santi m just jalou, man. Paske m pa konnen kijan m kapab eksplike sa, paske nou pa kapab kouri pou sa, e mond lan t konsa, men tanzantan mond lan ap pèdi yon ekilib. E lè ke mond lan pèdi ekilib li, ou vin jwenn tanzantan gen de seri de bagay ki kòmanse pèdi enpòtans yo. Gen de seri de enpòtans lòm kòmanse pèdi. W ap wè n ap viv nan yon epòk kote ke gon pakèt bagay nou pa bezwen moun ladan, nou pa bezwen konsèy, nou pa bezwen anyen, nou pa... Se tankou ou wè enpòtans moun ak moun nan vin gen yon separasyon sosyal, èske m kapab di li konsa, ki ap fèt. Ou vin santi kòmsi gen twòp teknoloji k mete yo a la dispozisyon de nou menm, fason ke nou te konn wè moun nan enpòtan, malgre vrèman vre, gen mizè yon moun te konn fè w pase pou li ba w sèvis, nou dakò avèk sa. Men li gen gon danje yon lòt kote. Pa egzanp, de seri de timoun jodi an ki pa bezwen al lekòl, ki just devan yon ekran, yo pa konn valè yon pwofesè, yo pa konn valè yon moun k ap ansenye yo. Gon pakèt bagay yo kòmanse pa konprann paske sipò a yo pa jwenn li, yo pa jwenn yon sipò imen. Yo jwenn yon sipò teknoloji, kote ke moun nan vin, timoun ap grandi, l vin pa konprann enpòtans moun nan dimansyon moun vrèman vre. Donk ou vin wè vrèman vre, pa egzanp, li redui sèvo nou pou nou panse tou, jan teknoloji an vle sipòte nou nan tout sa ke n ap fè, l redui nou. Paske gon pakèt bagay nou te konn chèche, al chèche yo nan pwofondè panse nou pou n al chèche de seri de enfòmasyon. Jodi a nou pa prèske panse pou n fè yon bagay. Nou pa panse pou n fè yon devwa. Imajine w ke aplikasyon ap fè mizik, nenpòt moun kapab just, li konn chante, li bon just ba yon aplikasyon fè yon mizik pou li, san ke l pa bezwen chita pou, non, li pa nan tout bagay sa. Li pa bezwen ap goumen avèk ton, li pa bezwen anyen. Li just panse, ba aplikasyon an ekri mizik lan pou li, epi l chante l sou yon ton pou li menm. Li pa bezwen jwenn yon bagay k ap soti anndan l, k ap mete yon melodi deyò, k ap mete yon ton, m pa konn kijan m kapab di sa, k ap mete yon bagay, yon kri, yon vwa. Li pa bezwen, aplikasyon ekri l epi li aprann li, epi li fè enstrimantal, epi boum. Donk ou wè kapasite lòm nan, an kèlke sòt, nou wè lòm ap grandi, teknoloji an pwouve nou ke lòm nan yon dimansyon. Poutan, moun ki vin avèk teknoloji oubyen k ap grandi konsa, li kontinye grandi menm paske se li k ap pwodui. Men sa k dèyè yo, k ap itilize teknoloji an, gon kapasite ke yo vin manke. E pou peyi ki pi ba yo, pa egzanp Ayiti, gon pakèt bagay ke nou menm, nou ka toujou, n ap manke. Poukisa? Paske nou pa pwodui, nou just ap pran. N ap pran, n ap pran, kapasite nou kontinye ap redui. Donk, lè ke m wè yon mizik aplikasyon fè ap fè hit konsa, man, yo, li nan mond lan, li nan mond kretyen an, yo, just, m just jalou. M just jalou. Pa yon bagay ki pwofon, paske fòk ou kapab adapte w avèk sitiyasyon aktyèl la. Kontèks aktyèl la pa sipoze mete w nan pwoblèm, men non, konprann li. Men ann dakò tou, gen yon efè negatif ke l ap fè sou tout moun. Paran yo gon pakèt bagay ki yo pral goumen avèk la. Paske valè moun a moun kòmanse diminye plis. Nou vin plis pa bezwen moun. Nou vin plis, menm telefòn nan poutèt pa l montre nou kijan ke nou distrè lè n ak telefòn nou. Si w al yon kote la nan yon plas, lontan nan yon plas, yon moun ka anvan l sòti l fè 2 zanmi, li ka fè yon zanmi, li ka menm jwenn yon moun li rekonèt. Ou ka al sou yon plas ou gen kouzen w bò kote w la, ou gen moun ki rekonèt ou bò kote w la, ou gen fanmi w Ou pa konnen non, just rive sou plas la, telefòn nan nan men w, kèlkeswa kote nan bank, kèlkeswa kote ke n ale, n ap wè telefòn nan pou tèt pa l, nou pa ka prèske kouri pou sak la. Paske telefòn nan konekte nou avèk yon mòd, yon mond, li konekte nou, li pwolonje nou, nou gen aksè avèk de seri de enfòmasyon ki fè n santi ke nou alèz, vrèman vre. Ou chita kote yon moun, pale avèk li sèlman, men telefòn nan plonje w la, tout kote nèt. Donk, ou vin vrèman vre, ou nan yon anbyans ki, jan m kapab di sa, ki gen divèsite ladan l. Donk, ou nan yon anbyans kote ke ou ka al nan sa, ou al nan sa, ou sot sou TikTok, ou plonje sou YouTube, ou nan yon anbyans, ou sot nan yon bagay k ap pase Etazini, ou plonje Kore, ou al tèl kote. Li kreye yon atmosfè pou ou vrèman vre, paske ou vle avantirye. Ide w konsa, dekouvri nouvèl choz, men ki toujou kreye yon andikap. Antouka, nou pa ka kouri pou teknoloji a, men sa li, m wè li, gon dezekilib k ap kreye nan mond lan. M panse ke de jou an jou, moun ap vin pa gen plis enpòtans pou moun. Paske n ap vin gen aksè avèk twòp enfòmasyon, twòp bagay san n pa bezwen èd pèsòn, malgre n p ap inyore ke gen de seri bagay lè n pa t gen aksè avèk yo.